Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou remèsye w kòm ou menm ki te deja okouran. Nou te deja mete pou ou rezon nimewo 1 a 32 sou platfòm nou yo. Pwojè Tounen Lakay la, se te yon inisyativ òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen te pran pou ankouraje konpatriyòt nou yo, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou remèt a peyi a lavi l te ba nou an. E se te yon plezi pou nou. Nou te deja pataje rezon nimewo 1 a 32. Ou menm ki potko gen chans gade yo, w ava gade yo avèk pataje yo tou avèk zanmi w, avèk fanmi w. Ou kapab kontakte nou tou nan www.lanbimawonayisyen.org, kote ou kapab vizite sit entènèt nou tou pou ka wè tout enfòmasyon, oubyen si w ta renmen pataje yon ide pou nou fè reprezante kòm yonn nan rezon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, w ava ekri nou, w ava fè nou konnen. Ou kapab kontakte nou pa imèl oubyen pa nimewo telefòn nou. Si w vizite sit entènèt nou an ankò ki se www.lanbimawonayisyen.org, ou kapab wè tout enfòmasyon sa yo. N ap di w ankò mèsi tout sipòtè òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ki te deja gade videyo yo, ki te deja pataje yo. Jodi a, se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 33 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. E nou vle di w ke nou konnen nan kilti nou gen yon ti pwovèb ki di, se pa lè dòmi nan je nou pou nou ap pare kabann nou. Ebyen, nan ka sa, ou menm k ap swiv aktyalite peyi nou, ou kapab reyalize ke pwovèb sa aplikab tou nan vi reyèl la. Anpil nan nou, nou te kapab neglije envesti enèji nou jan pou nou ta envesti l pou nou kapab kreye yon imaj ideyal ke nou ta renmen wè nan peyi a. Men, sikonstans lavi, pwoblèm ou konnen pèsonèl pa w avèk pwoblèm ou ka genyen nan vi w ki ka anpeche w fè sa, men jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ap raple w ke toujou gen yon posibilite pou ou kapab envesti enèji w nan kreye imaj ideyal ke moun ou ta renmen wè nan peyi a. Se sa k fè jodi a, nou pote pou ou rezon nimewo 33 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ki di konsa, se pa lè dòmi nan je w pou w ap pare kabann ou. Nou kapab kòmanse pare kabann nan kounye a, nou menm ki te vwayaje depi dèzane, nou ta renmen tounen nan peyi a. Toujou gen opòtinite ou kapab kontribye, kolabore avèk òganizasyon ki egziste, tankou Lanbi Mawon Ayisyen ki vle defann enterè peyi a, ki vle defann enterè goud la. Se devwa pa w pou mete tèt ou ansanm avè nou, pou kapab wè imaj peyi a, nouvèl imaj la, ou kapab kontribye ladan l, ou kapab wè bagay yo ap fonksyone jan w ta renmen wè l la. Epi ou menm k ap poze tèt ou kesyon ki fason ou menm, ki devwa w anvè peyi a, n ap raple w ke nou te mansyone w enstitisyon sivik e moral la ki di w ki devwa w anvè peyi a kapab toujou revizite l si w ta bezwen wè liv sa a ankò. Ou konnen liv sa a nou menm nou te aprann de li menm ki devwa nou anvè peyi a lè nou te lekòl, lè nou te timoun lekòl. Nou kapab toujou revizite l pou nou wè ki devwa nou anvè peyi a. Kòm nou di w ankò, nimewo 33 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se ke nou vle, se kounye a pou nou kòmanse ap prepare kabann nan, pou se pa lè dòmi nan je nou, pou lè sa a n ap chache kote wout kabann nou ye. Ou kapab gade videyo sa, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. N ap raple w ankò, inisyativ pwojè Tounen Lakay la pote pou w rezon nimewo 33 ki di ke nou menm konpatriyòt nou yo, nou pa dwe tann se lè dòmi nan je nou pou n ap prepare kabann nan. Fò nou kòmanse prepare teren an depi kounye a. Sipòte òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ki vle travay avè w, ki vle travay pou ou, pou nou kapab, jan slogan nou an di a, defann enterè goud la, pou nou kapab kreye imaj ideyal sa nou ta renmen wè nan sosyete nou an. Ankò yon lòt fwa, nou salye w. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou rezon nimewo 33 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou di w mèsi, pataje videyo sa avèk zanmi w, avèk fanmi w. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye nou tout. Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. Mèsi bokou.